Men bagay m pa renmen moun fè ankò lè yon jèn ansent, yo bay paran jèn nan sanksyon. Sa vle di ou panse paran jèn nan pa sipoze pran sanksyon? Non, poukisa li pran sanksyon? Se li ki te pran l, li mete nèg la sou li, te voye l anba nèg la, li pran sanksyon an. Sa vle di ou vle di m si yo bay paran sanksyon, lidè a tou ta sipoze jwenn sanksyon? Thank you. Èske ou panse yon jèn nan legliz ki tonbe, lè m di tonbe a ou konnen lè l gwòs, ok? Èske ou kapab di se nan tout ka lidè yo gen tò, paran yo gen tò, oubyen ou kapab di se sèlman jèn nan ki gen tò nan sa k rive a? Pou mwen menm, m panse lè yon jèn tonbe nan yon legliz, m panse gen kote lidè yo gen tò wi, men pou mwen menm jèn yo plis gen tò. Sa fè m di pafwa lidè yo konn gen tò a, pafwa lè yon jèn nan legliz, yo konn bezwen konsèy lidè yo anndan legliz la. Paske gen legliz depi yo jis jèn nan legliz, yo just moun nan vin legliz pou legliz. Li pa gen kenn moun k ap fè ti pale ansanm avè l, k ap pale. Paske jèn nan bezwen sa. Li tankou lè m nan legliz la, tankou pastè legliz mwen sipoze dèfwa fè ti pale ansanm avè m lè gen lajenès, fò pi gran yo, tankou dam misyonè yo, dyakonèz yo, fò tankou fòk gen ti pale. Pa fòseman se pastè a sèlman non. Yeah, fòk gen ti pale avèk jèn yo. Paske paran jèn nan gen dwa pa gen tan tou pou sitou isi, nou konnen jan peyi a ye, gen dwa pa gen tan pou li pale avèk jèn nan, men lè li jwenn yon lòt moun k ap kore, k ap esplike li seri de bagay, li bon pou li. Men tou, jèn yo tou m ap plis ba yo tò, paske jèn de nos jours, yo pa tande moun. Yo pa tande moun. Paske lè moun, timoun nan bezwen fè afè l, se pa sa ou bay di l la ki enterese l, se sa l vle fè a. Se sa k nan tèt li a. Yeah, se sa l vle fè a ki enterese l. Men bagay m pa renmen moun fè ankò lè yon jèn ansent, yo bay paran jèn nan sanksyon. Sa vle di ou panse paran jèn nan pa sipoze pran sanksyon? Non, poukisa li pran sanksyon? Se li ki te pran l, li mete nèg la sou li, te voye l anba nèg la, li pran sanksyon. Sa vle di ou vle di m si yo bay paran sanksyon, lidè a tou ta sipoze jwenn sanksyon? Thank you. Ok, ou jwenn kote m vle vini an. Sa vle di si paran m jwenn sanksyon, lidè a ta sipoze jwenn sanksyon tou. Paske se nou toule de k ap dirije m. Egzakteman, sa vle di paran, se kòmsi paran e paran timoun nan, men lidè a tou li se yon responsab. Thank you, yeah. Sa vle di, lè paran, timoun nan gen dwa nan kay la la Elou. Paran pa konn kisa l ap regle. Yeah, paran, timoun nan kay la li pa janm sòti, li pa janm al okenn kote, ou menm ou panse se yon bon timoun ou gen, otomatikman l al legliz oubyen l al lekòl, epi li gentan fè tout sa li gen pou l fè. Egzakteman. Men sa konn rive tou, ou pa panse se daprè jan paran an jere timoun nan oubyen jan li ye ak timoun nan, li pa. Wi, sa konn rive, sa konn rive dèfwa se paran ki konn pa alèz avèk timoun yo. Paran tankou pa bay timoun nan bò pou l esplike l de seri de bagay. Men gen timoun se rizyèz yo rizyèz menm. Gen timoun ki paran mèt mete l tout jan pou l alèz avè l, pou l esplike l de seri de bagay, yo p ap esplike paran yo. Yo rizyèz. Sitou timoun 2000 sa yo k ap vini la. Yeah, timoun sa yo pa gen parèy menm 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 menm. Yeah, m pa renmen lè yo di y ap bay paran sanksyon, y ap sesi, y ap sela, m pa renmen l, m pa renmen pou yo bay paran sanksyon. Mwen menm, m pa kont yon legliz ki fè l non, m pa kont sa. Mwen sa se opinyon pa m m bay. Nenpòt moun nan moun k ap gade videyo a la, ou ka bay opinyon pa w nan kòmantè, men mwen menm sa se opinyon pa m. Si m ta gen legliz, kòm m p ap gen legliz, m pa madan pastè, m se yon bagay ke m renmen, m ta gen legliz, m p ap fè l, m pa pral nan bay paran sanksyon pou yon timoun ki ansent lakay li. Yeah. Ok, bon, moun yo nou tande Vanou, e Vanou esplike, Vanou di, Vanou bay verite a. Ou menm k ap gade videyo sa, ou gen yon ide ou ka pote. Paske pa bliye ke lè nou kòmante, mwen menm m gen dwa jwenn yon, m gen dwa jwenn yon bagay nan sa ou di a. M ap tann repons ou. Yeah, pataje, like, abòne. Epi tou fanatik yo, sa m ap di nou tou. Nou ka kòmante, nou di men ki videyo nou ta renmen Elou pote pou nou, di men ki prank nou ta renmen, nou ka di men ki moun pou nou prank, men kisa pou nou fè. M ap tann nou e m konnen nou renmen nou anpil, se aktris pa nou, Vanou Fanm Vanyan, ok. Tchaw tchaw. Tchaw.